Bonjou Ayiti, bonswa lemond. Kouman nou ye? Bon, lapolis deside pou mete lòd nan dezòd. Nou konnen ti mesye Fantom 509 yo, a chak fwa yo pran lari, ebyen se pa de deblozay ke yo pa fè. Men yo te toujou kagoule. Sa te rann ke lajistis pa t kapab idantifye yo. Ebyen, aprè yon pakèt ankèt lapolis mennen, yo rive idantifye 70 ladan yo. Nou pral gade nan videyo sa, kisa ebyen ki pral pase ti mesye sa yo. E nou konnen ladan yo gen 60 ki te reponn kesyon lajistis, gen 10 ki pa t deside vini. E nan menm videyo sa tou, nou pral pale w de refòm konstitisyon. An nou gade tout videyo a. Si w potko abòne avèk chanèl Mi Haiti a, kouri fè sa. Epi pa gade videyo a san w pa kite yon kòmantè. Nou renmen w anpil, n ap travay pou ou. Ann gad kisa k t ap pase ann Ayiti. 2007 rive 2009, anviwon 3 komisyon prezidansyèl pase sou administrasyon ansyen prezidan René Garcia Préval la nan lide pou te amande konstitisyon 1987 la. Nan lane 2017, yon komisyon palmantè espesyal monte nan chanm depite a. Li te gen nan tèt li ansyen depite Petyonvil la, Jerry Tardieu. Misyon an se te mennen yon ansanm refleksyon ki te dwe abouti ak menm kesyon amandman sila a. Prèske tout komisyon sa yo te pwodui rapò yo ki, selon enfòmasyon yo, te klase nan tiwa. Mas 2018, Prezidan Jovenel Moïse mete kanpe Eta jenero sektoryèl yo. Estrikti sa a ki koute trezò piblik la plis pase 47 milyon goud, soumèt yon rapò bay chèf leta a. Ladan l tou, yo te trete zafè nesesite pou swa amande, swa chanje manman lwa peyi a. Depi kèk tan la a, Prezidan Jovenel Moïse fin wè mò. Pou li menm, chanjman konstitisyon an plis pase yon pwomès kanpay, plis pase yon obligasyon. Oktòb 2020, ansyen patwon Agritrans lan nonmen epi enstale komite konsiltatif endepandan an pou elabore pwojè konstitisyon tou nèf la. Manm yo nan komite a ki prezante jounen lendi 7 desanm lan rezime yon ansanm travay yo deja reyalize, fè konnen premye faz konsiltasyon yo fèt sou baz diferan rapò ki te deja pwodui sou kesyon an. Rejim politik, endepandans enstitisyon leta yo, sistèm elektoral la, se kèk pami tèm komite a deside apwofondi nan kad travay konsiltasyon l lan, si n kwè pwofesè Louino Pierre. Dezyèm faz la ap kòmanse apati de janvye. Premye jè dokiman n ap voye l bay asosyasyon yo, òganizasyon de la sosyete sivil, kòd pwofesyonèl yo, enstitisyon yo, e ke n ap genyen, n ap rankontre yo avèk tèks la, kote ke y ap fè valwa pozisyon yo sou pozisyònman oubyen senaryo ke nou adopte nan konstitisyon an. Ki rejim politik k ap benefik pou peyi a? Èske y ap toujou kenbe yon egzekitif ak 2 tèt la, bisefal, prezidan, premye minis? Èske nou sou wout pou n vin genyen yon sistèm san PM, kote prezidan ap sèl kòk chante? Se ansanm kesyon sa yo ak anpil lòt ki domine echanj yo, daprè manm yo nan komite konsiltatif la. Gen kèk sektè ki ta ale menm nan pwopoze yon sèl chanm nan nivo palman an, sa blan ta ka rele yon parleman monokameral, kote ti mesye dam ki anvi vin senatè yo pral oblije fouye rèv sa nan pòch yo. Prezidan komisyon an ki rete kwè se yon ansanm kesyon ki gen anpil enpòtans ak gwo anje, soulinye fòk gen plis konsiltasyon posib sou sijè sa yo, yon fason daprè sa l di pou popilasyon an ka bay dizon li sou sa l vle tout bon vre pou peyi a. Toutfwa, Mèt Boniface Alexandre fè konnen sistèm politik aktyèl la pa inosan nan pwoblèm enstabilite peyi a ap konnen la depi plizyè deseni. Nou pa ka pran sou responsablite nou pou nou di bon, n ap elimine afè ni nou pa ka mete l tou paske li se yon pwoblèm tou. Chak fwa gen de sektè, chak fwa l bezwen fè yon kòb, se entèpelasyon. Entèpelasyon premye minis, entèpelasyon premye minis. Yon moman w tande sispansyon dodyans, yon moman w tande ui klo. Epi se lajan k ap gaspiye konsa. Donk nou menm nou pa ka pran responsablite sa a pou kont nou, pou nou di èske n ap sèvi a premye minis ou pa. Donk sa nou poko fikse, n ap konsilte toujou. Kesyon eleksyon yo se youn nan gwo moso nan deba k ap fèt yo sou chanjman konstitisyon an. Louino Pierre, ki se manm komite konsiltatif endepandan an, fè konnen gen yon ansanm pwoblèm ki merite rezoud yon fwa pou tout. Mesye Pierre eksplike dwe gen gwo bat bouch ki fèt sou mekanis yo pou anpeche pwosesis elektoral la kontinye rete yon fado pou peyi a. Sou 5 an, Ayiti dwe fè 14 eleksyon. E yon eleksyon koute apeprè 100 milyon dola. E pifò kòb la li pase nan papye, sa vle di bilten an. Yon bilten li koute, nan dènye eleksyon an, li koute 0 dola 83. E donk lè w miltipliye l pa 6 milyon, sa fè 50 milyon de dola. E nan kòb ke n konnen ki dekese sèlman pa trezò piblik, e patnè teknik e finansye yo, ou gen apeprè plis ke 100 milyon dola, san konte kòb ki depite, anfen, ke kandida yo, pati politik, debouse. E kòb sa yo tou, ou pa konn kote yo soti. Akote pwoblèm sa yo, komite a eksplike y ap travay tou nan kad pwojè nouvo konstitisyon an sou plizyè lòt defi peyi a ap fè fas nan moman la a. Yonn ladan yo se zafè ensekirite a. Mèt Boniface Alexandre di n rete tèt frèt depi pwojè konstitisyon yo a pase, kidnaping lan ap kaba nan peyi a. Pa konnen si se a pèn de mò n ap vini. Pa konnen si se avèk travo fòse a pèpetite, men un fait certain, se yon preyokipasyon pou nou e n ap met fen a sa kanmenm. Sa nou pwomèt pèp la, ensekirite sou afè kidnaping nan, l ap fini lè konstitisyon nou an, lè pwojè nou an, depi y aksepte pwojè nou an, kont kidnaping ap fini nan peyi a. Gen gwo bri k ap kouri kòmkwa konstitisyon an ta deja ekri. Tout sa k ap fèt yo, se ta pou lagalri. Prezidan Komite Konsiltatif Endepandan an di pa gen bagay konsa, se koze kredi. Alexandre Boniface fè konnen pa gen pèsonn ki ka pèmèt yo fè l rantre nan briganday konsa. Mèt la ensiste pou di komite a ap fè yon travay teknik ki pa gen anyen pou wè ak politik. Afè y ap di wi gen yon bagay tou prepare y ap fè nou non mwen moun pa ka nou konnen moun pa ka fè nou nou konnen m pap aksepte e pa vre pa kite politisyen ap di nou se travay deja prepare. Tout mizè pèp la, tout malè pèp la, se konstitisyon 87 la ki responsab. Nou t ap site pawòl ansyen prezidan pwovizwa peyi a, ansyen prezidan Lakou kasasyon an. Pou Alexandre Boniface, konstitisyon sa lakòz peyi a pèdi anpil lajan, anpil lajan Leta fè wout kwochi. Rezilta, politisyen, dirijan vin pi rich, peyi a menm sou lagraba. Nou fin pa rann nou kont se konstitisyon 1987 la pou nou retire l, pou nou fè yon lòt k ap nan avantaj jenès, jenès la si e m pral di nou, ou pa bezwen lè m rann konstitisyon 1987 la responsab, mwen rann li responsab e m kanpe dèyè sa m di a. Si n fè pawòl minis afè etranjè a konfyans, yonn nan rèv prezidan Jovenel Moïse yo ta dwe reyalize nan premye trimès ane 2021 an. Pandan pasaj li lòt bò fwontyè a semèn pase a, Claude Joseph di chèf misyon diplomatik ki akredite Ayiti yo, men k ap viv Sendomeng yo, pa okipe n. Referandòm pou bay peyi a yon konstitisyon tou nèf la ap fèt wè pa wè nan mwa mas 2021. Komite Konsiltatif Endepandan an sanble li menm lave men l tankou Pons Pilat nan zafè referandòm sa a. Selon manm yo nan estrikti sa a, travay komite a ap pran fen depi yo fin remèt prezidan peyi a pwojè nouvo konstitisyon an nan dat 26 fevriye 2021. Èske se Jovenel Moïse oubyen yon lòt prezidan k ap resevwa pwojè sa a lè n konsidere dat 7 fevriye a? Anviwon politisyen yo ki ta endekse nan kad dosye sa a, ann atandan, genyen 60 ki odisyone, genyen 10 ladan yo ki pa reponn a konvokasyon enspeksyon jeneral te lanse e ke chèk yo retni nan enspeksyon jeneral jiskaske nou kapab odisyone yo e a se moman la nou pral kòmanse fikse les responsabilités a moun ki enplike dan dè zak de vandalis ki ta idantifye kòm dè polisye. Nou genyen tou asasina de yon sitwayen, se te yon etidyan an agwonomi e medsin veterinè, kote ke nan kad asasina sa genyen polisye CEDI ki ta endekse, enspeksyon jeneral deja ouvè ankèt, genyen anpil ak dankèt ki fèt otou de dosye sa a, genyen mezi konsèvatwa ki pran kont 2 polisye jiskaske nou kontinye ankèt lan, e gen dot ak n ap fè ankò, pa egzanp ak de tèren pou nou verifye efektivman èske polisye an enplike dan le ka ou nou ta jwenn li enplike, sanksyon yo ap pran e n ap enfòme piblik la. Genyen dosye Garry Saint Hilaire, youn nan dosye ke mwen menm pèsonèlman e pòtpawòl adjwen pale anpil de li. Se yon dosye ki an kou, se divizyon dwa de lòm k ap tande l, dwa imen k ap tande l nan enspeksyon jeneral, nou fè anpil ak sou li, anpil odisyon fèt sou li, e nou rete sèlman kèlke ak jisteman pou nou kapab fini nan dosye sa a. Se yon fason pou, lè m fè rapèl sa yo otou de dosye sa yo, pou n ka rasire popilasyon an ke enspeksyon jeneral pa tade sou okenn dosye, sof ke gen de dosye pa rapò avèk konpleksite e nonb de moun ke nou dwe tande ladan l, kapab pran yon ti tan anplis. Men, tout dosye yo nèt, ak ap fèt sou yo, paske anketè enspeksyon jeneral yo pa janm chome. Nou genyen dosye. ansyen jounalis, se Romanes de Radio Mega, ki pandan yon tyèk ke lapolis de Petyonvil t ap fè, ebyen konpòteman jounalis sa a, daprè sa imaj yo t ap montre nou, parèt-il te an eta divrès. Nou ta ka di l te sou ti koulè li, nan bon kreyòl la. Jounalis, polisye yo, lè yo remake sa, yo kite mesye an fè tout sa l te gen pou l fè an tèm de petèt revandikasyon oubyen pawòl oubyen defans. Lè yo vin rann yo kont ke misye pa gen tout lisidite l pou ke yo pèmèt swa l kontinye kondwi oubyen al lakay li, paske misyon lapolis lan se garanti sekirite tout sitwayen sou lavwa piblik e sitwayen sa a tou pa gen dwa reprezante yon fòm densekirite ni pou tèt li, ni pou lòt moun. E se nan sans sa a ki fè polisye yo te akonpanye l, mennen l nan komisarya de Petyonvil. Aprè kèlke tan, yo libere l, l al jwenn fanmi l, e fò m di nou byen, Dieu seul sait, si polisye yo aji ensi, jounalis sa a jodi an, nou pa konn sa k ta ka rive, e tout la te ka regrete de sa ki pase. Donk, se te tout sa nou te genyen an tèm dansanb de fè ki te make aktyalite pou mwa novanm lan. Avan m fini, m ap pale de yon dosye ke m te pale de li deja, men fòk mwen mete gran piblik la okouran de ki rezon k fè jodi a mwen pa di men nan ki nivo dosye a ye. Se dosye ki te pase, yon ensidan ki te pase le 14 au 15 oktòb nan otèl Revelasyon, a Dèlma 35. Ebyen, lese m di nou ke komisyon k ap travay sou dosye sa a, li fè plizyè ak. Men gon kote li rive l bloke paske lè pou yo antreteni avèk pwopriyetè otèl la, malerezman, sitwayen sa a pa t vle kolabore a anketè yo nan kad dosye sa a. Etan done ke enspeksyon jeneral pa yon ògàn koèsitif, li pa ka kontrenn yon sitwayen a temwanye nan kad yon dosye, ebyen.